Saloue pou nou tout, pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, saloue pou nou tout, se Mèt Kalfou, Jan Byen Malè, sèvitè lakou Manman Dantò nan vil Gonayiv, nan katye Mawoz. Ankò yon fwa ki kontinye avèk egzèsis yo, ki kontinye fwote fwon ansanm avèk nou pou limyè Atibonit ba li menm pou l ka blayi sou zile a. Nou pral wè rad anminan, regleman rad anminan an, ke nou konnen e Badjo ki nan seremoni setan, e seremoni sa a ki kapab dire yon mwa oubyen 22 jou, bon sa pral depan de komite k ap dirije lakou Badjo. Men nou wè nan moman an, moun yo pote yon rad ki se rad 3 koulè. Nou pral fè yon egzèsis ansanm avèk nou pou nou ka konnen valè rad la, enpòtans li, chak grenn koulè ki nan rad sa a, enben ki sa l senbolize menm. Nou pral pale de rad anminan ki sou regleman Ginen an. Ann al gade anminan, anminan. Anminan. E nan fòmasyon ke nou te wè ansanm avèk Mèt Kafou Jan Byen Malè, m te pale nou, depi nou pale de anminan, depi w di anminan, ou sou regleman, ou sou regleman gi, ou sou regleman Ginen. Oke? Ou sou regleman Ginen. Oke? Lè w pale de anminan, ou sou regleman Ginen. Enben, nan anminan ki sou regleman Ginen an, li gon rad. Sètadi, gen de seremoni ou wè k ap fèt nan yon lakou sakre, gen de rad ou wè wonsi yo, pitit lakou a, pitit fèy, pote, ebyen sa a gentan di w lakou sa ki sou regleman li. Ebyen, rad sa a se yon rad nou tout nèt fè konesans ansanm avè l. Gen de moun ki rele l rad ve, gen de moun ki rele l rad penitans, gen de moun ki rele l rad djòk, men nou pral wè valè, enpòtans rad sa a. Rad sa a li pote 3 koulè, ki se yon koulè, premye koulè a ki se ble, Li pote ble, li pote wouj, sa, li pote wouj, li pote blan. Men nan ble a, moun yo pa respekte koulè ble a. Sètadi ou gen dwa wè ble a, moun nan pote ble maren, ou gen dwa wè gon moun ki pote maren an, gon moun ki pote ble pa l la, oke, gon moun ki pote ble pa l la, gon moun ki pote ble wa a, oke. Sètadi nan ble a, moun yo pa rete sou prensip koulè ble a egzakteman. Men depi w wè koulè ble, wouj, blan, li se rad anminan. Li se rad anminan ki senbolize regleman ginen an. Ki senbolize regleman ginen an. Rad sa a, se yon rad ki fè regleman ansanm avè l. Li gen regleman, li gen kondisyon ansanm avèk rad sa a. Rad sa a, li pa ni rad djòk, li pa ni rad devèn, ni pa ni rad penitans. Li se rad regleman. Sètadi, se sa moun yo pa ka konprann nan, gen de rad ke lwa a, gen de rad oubyen grann ou, oubyen gran papa w vin di nan sonj lan, ke li di pitit fi m oubyen pitit gason m, men ki rad pou fè, men koulè rad la, enben men modèl rad la, enben modèl rad la li enpòtan. Koulè yo enpòtan, modèl la li menm li enpòtan. E se sa ke m te vle vin di nou. Nan emisyon, nan rad sa a, jodi a nou konnen lakou Badjo pote l, anpil timoun pote l, men yo pa konn definisyon rad la egzakteman. Rad la li gen modèl li, rad 3 koulè sa a, rad 3 koulè sa a ki se ble, ki se wouj, ki se blan. Rad sa a li gen modèl li. E m ap di nou sa byen. Reklame yo, chwazi yo, vodouyizan yo. Depi w wè ou gen yon mò parantal ki vin di w fè yon rad pou li, men modèl la, pa chanje modèl la. Modèl la se li k regleman rad la, se li k kondisyon rad la. Chak prent ki nan rad la, ki gon bagay ladan l, li gon definisyon ladan l. Li gen yon definisyon ladan l. Epi lè nou pote rad ble, wouj, blan an, li se rad ki sou regleman an minangad. Sètadi, lè w rive sou abitasyon an, ou rive nan bitasyon manman w oubyen papa w, yo di w te konn yon seremoni ki te konn fèt, e seremoni sa a, yo te konn fè l avèk rad ble, wouj, blan. Depi w tande ble, wouj, blan, konnen abitasyon an, lakou manman w, lakou papa w, grann, granpapa w la, li sou regleman an minangad. Se trè enpòtan. Sètadi, koulè rad la gentan moutre w, gentan di w ki sou regleman lakou a ye. Koulè rad la gentan di w ki sou regleman lakou a ye. Ebyen, si grann mwen oubyen granpapa m, yon grandèt mwen ki travèse, vin di m pou m fè yon rad 3 koulè. E lè l vin di m fè rad la 3 koulè, li di m men ki modèl rad la pou m fè. M pa gen dwa chanje modèl la. E se sa k fè m pral di nou, nan sa k ap fèt nan lakou Badjo a, gon bagay ki pa respekte nan rad la. Ki sa l ye? Moun yo pa respekte koulè yo. Ou wè gen de moun ki vini avèk ble pal la, gen de moun ki vini avèk ble wa a, gen de moun ki vini avèk ble maren an. Sa se yonn. Dezyèmman, modèl yo pa respekte. Sètadi ta sipoze gon kominike ki fèt, ki di men kòman n ap fè modèl rad 3 koulè a, oke, men kòman modèl la ap ye, lè sa li vin ekip. Imajine w, si nou pote menm koulè, li sipoze gen menm modèl. Poukisa? Paske se yon ekip, se yon sosyete ke nou ye. Sosyete Lakou Badjo. Sosyete Lakou Badjo, chak setan, yo pote yon rad ki se ble, wouj, blan. Yon egzanp ke m pran. Enben, si se chak setan Badjo, li menm, li fè seremoni a rad ble, wouj, blan an, enben, fòk rad la li gon modèl. Fòk koulè ble a li respekte. Fòk koulè wouj la respekte. Fòk koulè blan an li menm li respekte. Sa se trè enpòtan. Tisi a sipoze respekte. Paske si e sèlman si sa yo pa respekte, enben regleman an p ap ka fèt. Pou ki rezon? Moun ki vin avèk rad ble, wouj, blan an, se yon mesaj ke l resevwa. Mesaj la li resevwa a, enben, fòk koulè yo respekte, fòk modèl yo respekte. E lè nou gade, n ap wè anpil timoun pote rad sa a, yo pa konn kondisyon rad la, yo pa konn regleman rad la. M panse, bagay la li mande fòmasyon. Bagay la mande w chita pale. Bagay la li mande fòk nou kominike avèk pitit lakou yo, pitit fèy yo. Ok? Fòk nou kominike avèk wonsi yo. Paske li trè enpòtan, li ekstrèmeman enpòtan. Gen de moun ki kite lakou Badjo avèk rad la. Y ale byen lwen avè l. Lè m rive lavil la, m wè yo avèk rad la. Èske rad la ka kite lakou a? Èske pandan rad la sou ou, èske ou ka kite lakou a? Èske pandan rad la sou ou, ou ka ralonj jwe bòz? Èske pandan rad la sou ou, ou kapab fimen, w ap bwè? Èske pandan rad la sou ou, ou ka nan tripotay? Èske pandan rad la sou ou, ou ka al nan krèy ansanm avè l? Mezanmi, vodou, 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 makè yo fini, vodou se regleman. Vodou egal a regleman. Depi regleman pa respekte, pa gen vodou. Depi regleman an pa respekte, pa gen vodou. Sètadi, si nou pote yon rad ki gen 3 koulè e ki senbolize regleman anminan gad la ki se regleman ginen an, ebyen gon fason pou m pote rad la. Gon respè pou m genyen pou rad sa a pandan l sou mwen. Paske rad sa a, se pa rad m konn al nan disko avè l. Rad sa a, se pa rad m konn al nan pwogram avè l. Li se yon rad regleman. Ebyen, si l se yon rad regleman, èske m ka kite lakou Badjo ansanm a rad la? Èske rad sa a m ka ap chita nan mitan moun pou m ap bouyi zen? Èske rad sa a pandan l sou mwen m ka gon jwen bòz nan men m pou m ap fimen? Èske rad sa a pandan l sou mwen m ka gon boutèy kleren, m ka gen sigarèt nan men m pou m ap fimen? Èske rad sa a m ka rantre nan fè bagay pandan rad la sou mwen? M te gen yon randevou avèk yon nèg, li vin pran m nan lakou Badjo. M te gen yon randevou avèk yon fanm, ebyen m vin pran fanm nan lakou Badjo. Epi pou al kouche pandan rad sa sou ou. Èske rad sa m gen dwa premennen avè l? Paske li se yon rad de regleman ke li ye. Li se yon rad regleman. Si li se yon rad regleman, li gen kondisyon rad la. E sa k fè li mande fòmasyon. Si yo te ba moun yo fòmasyon, paske ou wè rad la, si n ap pote rad la pou 7 jou, oubyen n ap pote pou 14 jou, oubyen pou 21 jou, paske li pral ba nou 3 miltipliye, 7 miltipliye pa 3, li pral egal a 21. Ebyen, chak 7 jou, chak 7 jou, nou ta sipoze lave rad la, e dlo rad sa a, nou fè yon regleman ki rele dlo kòm, benyen kòm pou timoun yo. Lè nou fè regleman dlo kòm, benyen kòm pou timoun yo, kounye a, si malfektè malveyan pran rad timoun sa a pou y al fè yon bagay mal avèk timoun nan, ebyen, yo p ap ka fè timoun nan anyen, paske timoun nan te sibi yon regleman ki rele dlo kòm, benyen kòm, avèk regleman rad e anminan gad la ki se regleman ginen an, ki se ble, ki se wouj e ki se blan. E menm jan pou granmoun yo. Paske rad sa a, aprè 7 jou ke m fin danse lwa avè l, ganga pase ladan l, jatibwa pase ladan l, manbo inan pase ladan l, kafou pase ladan l, ebyen aprè 7 jou, m sipoze fwote rad sa a pou m pran dlo a, pou m fè yon regleman ki rele dlo kòm benyen kòm. Ebyen lè malfektè a malveyan an pran rad sou mwen pou l al fè m yon bagay ki mal, li p ap ka fè m li paske dlo kòm, benyen kòm. Sètadi aprè 7 jou ke m pote rad sa a, m ta sipoze fè regleman sa a. Èske gen yon mesaj konsa ki pase nan lakou yo, nan demanbre yo, nan lakou ki pote regleman ginen an? Poukisa nou di rad la se yon rad ve l ye, yon rad pèsekisyon, yon rad de toumant ke l ye? Non, li se yon rad de regleman. E menm si se nan maladi ou mete 3 koulè sa a, ebyen maladi ap trete sou regleman ginen. E timoun yo k ap pote rad la, k ap danse avèk rad la, fòk nou di yo kondisyon rad la. E lè nou di yo kondisyon rad la, yo pa konn valè rad la, enpòtans rad la. Paske rad la li se yon rad de regleman ke l ye. Vodou pa fèt san regleman. Vodou pa fèt san prensip ak disiplin. Fòk nou gen de mesaj ke nou pase. Rad sa ki se rad ble, wouj, blan an, li se yon rad regleman ke l ye. Li pa rad djòk. Li pa rad devèn. Li pa rad toumant, malchans, jan moun ap di l nan lari a. Li se yon rad de regleman. Se sou regleman an minan ke m ye. M gon pakou ke pou m fè avèk rad la. Lè m fè 7 jou dòmi ansanm avè l, m ap dòmi avèk rad sa sou regleman an. Lè m fè 14 jou dòmi avè l, m ap dòmi avè l sou regleman an. Lè m fè 21 jou ap dòmi avè l, m ap dòmi avè l sou 21, sou regleman an. Se sa k fè, lè nou fin danse lwa avèk rad sa yo, nou sipoze lave yo pou nou pran dlo a, pou nou fè dlo kòm beny kòm, ni pou timoun yo. Paske dlo rad sa a, ou konn ki vibrasyon, ki vibrasyon gen ladan l, dlo rad sa a, gen anpil lwa ki pase pandan rad sa a sou ou. Gen anpil enèji ki degaje paske ou swe anpil pandan lwa a, pandan ganga ap danse, rad la sou ou, w ap swe. Gon koneksyon espirityèl. Gon kontak espirityèl ant regleman anminan gad la ki se regleman ginen an, paske tout lwa yo vibre sou rad la. Ebyen rad sa li pa yon rad senp. Rad sa a m pa kab jwe avè l. Rad sa li se rad regleman m. Rad sa si gon timoun nan nannuit lan ki pa santi l anfòm, se pou m pran rad la m met sou li, epi pou timoun nan ka dòmi. Si gon timoun ki pa anfòm, se pou m pran bebe a, m plwaye l nan rad sa a, epi sa k ap pèsekite bebe a pou l pati, paske l se yon rad regleman. Vodou pa fèt san regleman. Vodou pa fèt san regleman. Danse lwa pa regleman. Se moun mwen yo. Mwen menm mèt Kafou Janbe Malè m toujou di nou sa. Danse lwa pa regle, pa regleman. Rad 3 koulè sa a ki se ble, wouj, blan an, rad anminan gad la. Ou gen dwa genyen l pandye bò tèt kabann ou. Gon bagay y ap voye nan chanm sa a li pa ka antre. Paske gon rad ki la. Rad sa chaje. Rad sa vibre. Rad sa a, li gen dwa tonbe nan dife li pa boule. Paske rad sa a, ganga te danse ladan l. Rad sa a, kafou te danse. Jatibwa te danse. Ogou te danse. Lenglesou te danse. Bosou te danse. Madan Lenba te danse. Pandan rad sa te sou ou, li pa ka antre nan dife a pou l boule. Tout se regleman. E sa k fè se pa beni pou n beni rad yo, se sakre pou n sakre rad yo. Mete timoun yo sou regleman. Nou sipoze respekte prensip modèl rad la. Paske modèl rad la li se regleman. Ebyen se mèt kalfou, janbe malè, sèvitè lakou manman dantò. Se avèk plezi kè kontan, ankò yon fwa, pou nou fwote fwon nou ansanm, pou limyè Atibon Legba li menm pou l ka blayi sou zile a. Se ansanm pou nou fè vodou a. Ansanm n ap jwenn fòs vodou a. An nou pataje ansanm. Sa se don m. Ou menm ou gen yon lòt don, lòt la gen yon lòt don. An nou mete l ansanm pou lè n ap fè travay yo, nan lakou yo, nan demanbre yo, pou nou fè yo byen nan non lwa yo, vodou djowou yo. Ankò yon fwa, Mèt Kalfou, Janbe Malè, kontinye pataje, kontinye kenbe emisyon sa pou l kapab ret an vi. N ap wè yon lòt lè pou yon lòt emisyon. Di pyè nan ba la o. Gade m asire o, lè sa rive pou m ale o, mwen se pitit mouche Pyè Danbala o, kote m pase m ap siyen non e. Boum sa! M sot siyen non m la. Janbe malè tout tan. Yo pa renmen m non, yo pa renmen mwen.